Batay la se batay zam li ye kounye a, se pa pale anpil. Peyi a se peyi nou li ye. He he boumba e. He he boumba e. Kanga bafiote, kanga muchelele, kanga dokila, kanga e. Viva TV, sa n vle di la? Se yon chante zansèt yo te konn chante. Si n pa touye yo, y ap touye nou. Sistèm sa yo mete la, se yon sistèm yo la, ki la pou detwi nou, ki pou pa ba nou ledikasyon, pou yo pa ba nou travay, pou yo pa ba nou lojman, pou yo ka fè nou kwè ke nou pa moun. Si n pa touye yo, y ap touye nou. Nèg geto yo ki gen zam nan men yo, tande pawòl sa. Si n pa touye yo, y ap touye nou. Lè yo fin ba nou zam nan, yo ba nou kòb, kou n fin ranpli misyon yo, y ap mache touye nou. Yo p ap ba nou lekòl, yo p ap ba nou kay, yo p ap ba nou travay, yo pa pran nou pou moun. Pou dabò, lè n te lekòl, si yo te renmen n, yo t ap fè n tèmine etid klasik nou pou n antre a linivèsite. Gen anpil nan nou, yo pa menm kite n al lekòl. Nèg geto yo, fanm geto yo, si n pa touye moun k ap pot zam ba nou yo, k ap pot lajan ba nou yo, epi pou n konstwi geto a, pèp ayisyen, n ap di lavi a chè. Si n pa touye yo, y ap touye nou, se yo k kraze lagrikilti. Jounen jodi a n pa ka plante. Kot Jovenel Moïse avèk pwojè bannann li an? Konbyen 4 grenn bannann ap vann? 30 dola, 35 dola. Kot pwojè bannann sa? Pèp ayisyen, si n pa touye yo, y ap touye nou. Batay la se batay zam li ye kounye a, se pa pale anpil. Peyi a se peyi nou li ye. Si n pa touye yo, y ap touye nou. E yo kòmanse, yo touye nou ak grangou, yo touye nou ak maladi. Fòk nou touye tyoul sistèm nan. E tout moun ki kanpe anfas delivrans Ayiti, se pwodui sistèm nan, se tyoul sistèm nan. Pèp ayisyen, si n pa touye yo, y ap touye nou. Lekòl pitit nou, edikasyon pitit nou, nou p ap kapab fè l. Pèp ayisyen, si n pa touye yo, y ap touye nou. Pa gen manifestasyon pasifik ankò. Pa gen manifestasyon pasifik ankò. Jounen jodi a, pa okipe lidè opozisyon k ap vin di w manifestasyon. Depi yo met pasifik ladan yo, premye moun n ap touye se yo menm. Si n pa touye yo, y ap touye nou. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, yo te, Jean-Jacques Dessalines ba nou eritaj sa ki se Ayiti, pou n pwoteje l. Depi n sispann goumen, n ap pèdi l. Pou n pwoteje l, fòk nou kontinye goumen. Si n pa touye yo, y ap touye nou! Si n pa touye yo, y ap touye nou! Si n pa touye yo! Mesye, an nou pran tout bagay nou yo, tout bagay global nou yo ki te ka fè peyi Ayiti avanse, epi kounye a la, moman kounye a la, yo jwenn mwayen, yo lage zam nan men ti mesye nou yo, fè len ap goumen a lòt, fè len ap tiye lòt. M di, mesye, an nou pran konsyans de tèt nou. Paske nou tout se Ayisyen nou ye. Pa goumen antre nou menm, pa tiye nou lòt antre nou menm. Moun ki ban zam nan, tounen zam nan nan mouda nèg yo. Paske se nèg yo ki mete nou nan eta, kounye a yo di nou se gang nou ye, e poutan se pa vre. Eske nou gen kò pou nou al achte zam nan peyi etranje? Eske nou gen kòb pou n al achte minisyon? Frape yo! Frape yo! Nou pa gen franchiz tou! Frape yo! Nou pa ka antre a zam men nou lè n ta achte l wi. Enben, mesye, ti mesye m yo, ti mesye m yo, ti mesye geto m yo, menm se nèg geto m ye, m se nèg Bèlè. La, nan mòn Marinèt la. Pa goumen antre nou menm. Ann chavire zam nou nan mouda nèg yo. Paske Jimmy Duncan te di konsa ke Li gen kòb, li gen zam. Li p ap parèt anfas nou. Men, l ap mete zam nan men nou, l ap mete kòb nan men nou pou fè len goumen a lòt, len tiye lòt. Resezi nou. Y ap touye nou.